Hola galera, kòman nou ye, kòman nou ye zanmi fanatik JB Distraction and More, jodi a JB nan kay la an granmoun. E sa fè lontan nou pa tande JB, gen moun k ap poze tèt yo kesyon, ap mande sa k pase apa nou pa tande JB, e èske se pwoblèm JB genyen? Paske nou pa tande JB pa lage anyen, prèske. Moun ap mande sa k pase, sa k pase, men jodi a JB soti nan silans li. JB soti nan silans li. Mezanmi, zanmi m yo, nou anfòm. Nou anfòm, nou byen, ou konnen. N ap travay, menm lè nou pa tande JB, menm lè JB poko mete anyen deyò, men JB ap travay, mezanmi, JB pa ka chita, se travay la, se pa yon ti travay piti li ye. Travay la pa yon ti travay piti, JB ap travay pou nou. Travay pou l satisfè nou, travay pou l fè kè nou kontan. Jodi a, mwen fè videyo sa, zanmi m yo, fanatik yo, fanmi m yo, m fè videyo sa, se yon videyo de remèsiman, yon videyo de remèsiman a tout moun ki kontribye nan, ki kontribye pou fè de chèn JB Distraction and More a sa ke li ye jodi a. E di san nou menm, san èd nou, san sipò nou, sa vle di JB pa t ap rive atenn nivo ke li atenn jodi a la. Sa fè mwen fyè de nou, sa fè mwen kontan. E se rezon sa ki fè jodi a mwen vini avèk videyo sa spesyalman pou mwen remèsye nou, paske fòk mwen ta twò engra, e nou pa dwe m sa, nou pa dwe m sa. Fòk mwen ta twò engra pou m pa ta remèsye nou, zanmi m yo, fanatik yo, fanmi nou pou travay nou fè e pou travay n ap kontinye fè pou sipò nou. Nou ba JB deja e sipò n ap kontinye pote pou JB. Premyèman, m ap remèsye God la, ki gen tout pouvwa, mèt inivè, e ki fè de chanèl mwen an jodi a sa ke li ye, li ye a. Pa bliye san èd li, jodi a la nou te ka gentan dekouraje, ou pa janm konnen, men depi w tande Bondye mete men nan yon travay, travay la pa piti. Sa vle di mwen menm pou kont mwen li te ka lejè, men depi w tande Granmèt la met men nan yon travay, travay sa li pa piti. E sesi di, depi w wè towo sa li kòmanse, li pa, l ap tèmine. Sa vle di, li kòmanse, l ap tèmine. Sa vle di se yon bagay grandyoz. Jodi a m pran jou sa pou m remèsye Jezi pou travay li kòmanse fè avèk chanèl la e l ap kontinye fè. M remèsye li anpil, mwen pa gen mo pou remèsye li paske san kwa m pa kwè nou t ap rive kote nou ye a. Menm lè sa se kòmansman, men nou rete kwè final la ap grandyoz. M remèsye Jezi, jan nan fòk nou ta twò engra mezanmi, fòk nou aprann, fòk nou rekonesan, fòk nou rekonesan mezanmi nan lavi nou. Fòk nou rekonesan. E dezyèmman, m ap remèsye gran sè mwen ki se Ruth, ki se Ruth. M remèsye ou, gran sè mwen, Ruth Baptiste, k ap viv nan lakou Boston. M salye fanmi an. Remèsiman pou ou. M salye fanmi an, Ruth, mari w, timoun yo. E sanzoubliye, Diana. Diana se Diana m pap pa remèsye w ase travay ou fè a Diana, yon travay ki enpekab, yon travay ki enpekab, big respect for you Diana, ou merite l, ou merite menm plis ke sa, paske ou travay, ou travay, ou menm avèk sister mwen, nou kanpe, nou kanpe la, nou foure men nan pat la, nou travay. Anpil respè pou nou mezanmi e m konnen nap still sipòte chanèl la. Sa se kòmansman. E remèsiman ap kontinye avèk fanatik nou yo, fanatik, tout mesye k konn patisipe ansanm avè m yo nan ti bout seri, tout sa yo, remèsiman avèk nou mesye, anpil respè pou nou ekip solid la. E remèsiman avèk tout grenn fanatik, chak grenn moun ki kontribye pou pèmèt nou te pase premyè nivo sa. Mezanmi anpil respè pou nou mezanmi, m pa tap janm pa remèsye nou mezanmi. E pa tann lè yon moun ba w fè w kado yon kay oubyen yon machin oubyen yon viza oubyen yon vwayaj e lè sa pou remèsye nan men tout sa nenpòt ti sirèt la, bay piti pa di chich, tout konte. Anpil respè pou nou mesye, anpil respè pou nou fanatik mwen yo. Mwen renmen nou, JB ap kontinye travay pou li fè kè nou kontan mezanmi. JB ap travay pou li fè kè nou kontan. Nou pap desu. Nou pap desu aktyèlman la JB ap panse, ap panse pou nou mezanmi. Trè byento la JB gen pou l lage pwodui ki pou fè kè nou kontan. Pwodui a li la, li nan kwizin nan, l ap prepare. Se sof ke ou konnen bagay yo, yo pa ka sòti avan lè yo, gen preparasyon ki pou fèt, gen ti touch ki pou mete, tou sa ki fè pwodui yo poko prè. Men JB ap travay pou nou mezanmi. M tèlman santi m kontan, m pa wè, pa gen mo m ta remèsye fanatik yo, zanmi m yo, mezanmi, fanmi m yo, spesyalman, avan tou, Granmèt la ki gen tout pouvwa, mesye. Se rezon sa a ki pouse m jodi a la m fè videyo a, mesye, m pa ta ka kite jou sa a pase pou mwen pa vin pale avèk fanatik yo, petèt yo ta panse m abandone, non, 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 JB pa abandone, e ni JB p ap dòmi, JB ap travay, JB ap travay pou l fè kè nou kontan. E mezanmi, se sou nòt sa, se sou nòt sa JB ap kanpe, sou nòt sa n ap kanpe, n ap di mezanmi rete branche, very soon nou gen yon videyo k ap sòti, e JB p ap dòmi, JB pa repoze, JB ap pote pwodwi pou fè kè nou kontan mezanmi, rete branche, trè byento JB ap ateri sou nou. M swete nou nou pase yon trè bòn joune. M swete nou nou toujou sipòte JB. San nou JB pa tap sa l ye jodi a la. M swete nou toujou kanpe avè nou mezanmi chak grenn moun ki kontribye e sitou pou rann nou sa ke nou ye jodi a. Nou remèsye nou e sou nòt sa nou di nou babay a la pwochèn pou yon lòt pou a la pwochèn pou yon lòt live e mwen te kwè pou yon lòt seyans de videyo disculpa pou yon lòt seyans de videyo e pa bliye JB renmen nou JB ap travay pou nou tchaw tchaw. Beijo.